Jida, li antre kay Zakari, li salye Elizabèt. Kan Elizabèt tande Mari salye li, pitit la souke kò li nan vant li. Lamenm Elizabèt vin anba pouvwa Sentespri. Li pran pale byen fò, li di konsa: Nan tout fanm ki sou latè, ou menm ou se yon fanm Bondye beni anpil. Pitit ki nan vant ou a tou, Bondye beni li. Kisa m ye menm pou manman Mèt mwen vin rann mwen vizit? Gade! Bonjou la poko rive nan zòrèy mwen, pitit la pran sote nan vant mwen tèlman li kontan. Ou se yon fanm beni, paske ou te kwè tout pawòl Mèt la voye di w yo gen pou rive tout bon vre. Nan dezyèm dizèn chaplè sa a, frè m avèk sè m yo, n ap mande Bondye lesperans, lagras. Menm jan manman Mari te vizite Elizabèt lakay li, pou, nan moman sa menm, Manman Mari, Manman Lamèsi, Manman Lesperans lan, pase vizite nou chak, nou tout, lakay nou, nan lavi nou, nan zòn pastoral Maria Mater Pacis la, nan dyosèz Jeremi an, nan peyi Dayiti k ap depafini, pou li pote pou nou pwoteksyon, sekirite, lapè, kè poze, lajwa, kè kontan, lavi, konsolasyon, gerizon, delivrans, liberasyon, deblokaj, viktwa, reyisit, siksè, lesperans. Pou li pote pou nou Jezi, li menm ki se sèl Sovè nou an, sèl lesperans nou, paske se li menm sèl ki gen bon jan repons ak solisyon tout pwoblèm nou yo. An nou pran chaplè nou avèk lafwa, an nou di ansanm, Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non ou, se pou yo rekonèt se ou ki Wa, se pou volonte ou fèt sou tè a tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ba nou li jodi a. Sa n fè, tankou nou padone moun ki fè nou kichòy. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou ak sa. Mari, se pou w kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari Sen, se Manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Mari, se pou w kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari Sen, se Manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Mari, se pou w kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou.